Mwen se zanmi w pastè Marques Dumerant. Ti konsèy sa m pral ba ou a, se pou moun ki pa konn kijan pou yo viv kay moun, ni viv ak moun. Ann swiv avè m. Sa se istwa lavi m. M kite peyi m Ayiti, m al Brezil. Men bagay yo tèlman pa bon pou mwen, m kite peyi Brezil, m vin Etazini. Men lè m rive m tonbe nan yon peyi, m pa gen fanmi, m pa gen zanmi. M pa menm gen kote pou m dòmi. M ap mache nan yon lari tankou yon gwo egare, ki bò m pral dòmi? Se konsa, yon machin vin ap pase. Men te gon dam pèsonaj ladan l, lè l voye je l wè m, li fè bak, epi li rele m. Lè m al jwenn li, m rive, li mande m sa m genyen. Epi m eksplike l, m di l m pa gen kote pou m dòmi. Li di m èske m ka ede w? Èske se Ayisyen w ye? M di wi, Ayisyen m ye. Epi l di m monte machin nan. Nou pral lakay, èske w manje? Lè nou rive lakay, fin manje, epi n a pale. Twouve dam sa a pa t gen pitit. Epi mari l te gen kèlke mwa depi mari a mouri. Mwen menm lè m vin nan kay la, m bliye tout filozòf, tout espri bakaloreya, epi m desann mwen byen ba, m fè manje ki te pou li. M pase mòp nan kay la pou li. M menm bale pou li. Anpil fwa, m menm konn lave machin pou li, malgre m gen kèk zanmi k konn ap joure m paske m ap lave machin pou dam nan. Bagay sa grav wi. Chak fwa m pase bò isi a, pastè Makis pa janm pap lave machin non. Si w wè l fè sa, genlè gen yon rezon ki fè l fè l. Bon, misye pa menm gen papye deja. Si l ka yon moun, e pou l ede yo. Ou konn kòman moun isit ye. Ayisyen wi. Depi l wè w pap fè anyen la, li gentan vle mete w deyò wi. Si l ap ede, l ap ankouraje yo. Bon bagay moun ta fè pou l ta fè. Ede moun yo. M dakò a sa Josie di a wi. Ou pa janm konnen poukisa l ap fè l vrèman. Kapab se pou sa l ap fè l vre. Bon, vrèman vre l pa gen papye. L ap ede moun yo fè yon. L ap ankouraje yo. Mwen menm, m ta gentan la vin nan step boss. M ta vin, m ta ka yon moun se. Non, m ta vin, a medam, pa fè m bagay konsa. Non, li pa bon. Sa l ap fè a li. An pou m ta rete kan moun se machin m ta lave pou li. Li pi bon sa l ap fè a. Sa l ap fè a li pi bon. Sa ke l al dòmi nan step boss. Jwenn yon kote pou dòmi isit. Se pa ti minm zafè non. Si l rive yon kote wè l ap ede yo, se ankouraje l ap ankouraje yo wi. Sa vle di moun ki dòmi nan lari yo pa moun? Ou pa wè sa misye sot di la, mwen m pa dakò avèl non. Ou pa ka rive yon kote epi rete rantre nan tout biznis moun nan. Ah, kite mesye a non. Ou wè se foli pretansye k nan kòl. Mwen m ale papa. Poutan, sa y ap di sou mwen yo pa t janm dekouraje m, paske moun k ap pale m mal yo, yo pa t pran m nan lari a, ni yo pa t janm ban m kote pou m dòmi. Lè dam nan vini, m ouvè pòt la pou li si m deyò a. Si l gen bagay pou l pote, m ede l, m pote pou li. Men dam nan pa janm gen tan pou l dòmi. Li toujou bizi. Se nan chita l ap dòmi. Mwen menm, m pa janm gade sou li. M toujou fè travay pou li. M fè netwayaj. Èske sa retire yon bagay nan mwen? Non. Yon bon jou, epi m wè l desann machin nan avèk yon pil papye nan men l. Epi, li fè yon ti mache, l al kanpe bò machin nan, l ap obsève m. Epi, lè l fin gade, li rele m. Lè m rive kote l, l ap montre m yon seri de papye. M sezi lè m wè papye l ap montre m yo. M, Byeneme, èske n konnen ki papye yo ye? Kay sa a m t ap pase mòp ladan l nan, kay sa a m t ap bale a, e mèb sa a m t ap netwaye a, pou m pa menm di machin nan ke m t ap netwaye a, dam nan fè m kado yo paske l te fè kansè, li pral mouri. Anpil nan nou pèdi gwo chans nan pretansye. Wi m se avoka, m se filozòf, m gen bak 1, m gen bak 2, m se enjenyè. Pa bliye, gen moman w rive nan lavi, afè avoka w la depoze l, afè enjenyè a depoze l, paske pa gen plas pou w ni avoka, ni enjenyè kote w rive a. Desann ou byen ba pou w ka viv nan lavi. Paske moun nan pran w li mete w fè ladesant lakay li. Lè w rive, gade pou w wè kisa w ka fè, ede l. Mete men w nan sa k posib pou w mete men. Ou fè l vin apresye w. E moun sa ka rive fè w gwo kado nan lavi. Ann sispann pretansye, ann sispann fè prejije pou nou ka viv nan lavi. Sinon, n ap mouri nan lari. Aprann konnen, lè yon moun ba w ti kote pou dòmi, lè l ba w ti kote pou repoze w, se pa yon towo gwonde l pran met lakay la. Se pa yon wa oubyen yon queen, sa m ta di yon rèn, li pran vin abite lakay la. Pandan w lakay la, ba l ti èd, pandan w lakay la, montre l ke l pa t fè yon erè paske l te pran w met lakay li. Moun nan pa ka fin mete w lakay li, apre w soti pou w bat li ankò. Non. Ede l nan kay la. Poze w e m garanti w w ap viv. Mwen se zanmi w Pastè Marques Dumerant. Ke Bondye beni w, m swete ti konsèy sa a li beni w. Babay.